Si n ap gade kesyon avèk where, pwononsyasyon where. Where, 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 where do you live? Where do you live? Where do you live? Where does he work? Where does your mother work? Do your parents live? Have you seen my cell phone anywhere? Ok. Èske ou wè telefòn mwen an nenpòt kote la? Se yon kesyon, ok? Konsa tou, m ka pran yon lòt avèk somewhere, kote m ap di, I'm sure I have left my cell phone somewhere. Ok? Mwen si ke mwen te mete telefòn mwen an yon kote. E se konsa l ye lè w mete sifiks lan devan advèb lan, kòmsi w kreye yon lòt advèb avè l. Enben se konsa lè w mete l nan yon fraz, li tankou lè w mete some nan devan, lè w mete every an devan, oswa lè w mete any an devan, ou gentan konn sa mo sa yo pou kont yo yo sinifye, men lè w mete l avè l, li sèlman ajoute yon ti plis avèk advèb de lieu an, ou konprann? Plis presize ankò. An menm tan tou, dèfwa, si w ap kòmanse yon fraz, ou ka tou kòmanse l avèk yon advèb de lieu, kòm here, ok?